Bonjour. Kòman nou ye fan YouTube nou yo, jodi a mwen trè kontan la avè nou pou m pote video sa pou nou, kote ke mwen pral montre nou yon aplikasyon k ap pèmèt nou telechaje ti bout video ki gen aksyon ladan yo ki pral mache avèk sa n ap di nan video nou yo, pou moun pa anvi kite video nou yo yn fwa ke yo poko jwenn sa yo bezwen nan video an. Jodi an nou pral montre sa nan yon ti tan. W ap just bezwen al sou Play Store epi w telechaje yon aplikasyon ki rele Pixel. M ap kite lyen an nan deskripsyon video a pou ou, konsa m p ap bezwen al sou Play Store pou m al montre w lyen aplikasyon an. Ok, m ap ouvè Pixel mwen. Kounya la pa egzanp, m pral fè yon video ki baze sou telefòn. Kounya la m pral tape telefòn sou Pixel, epi l ap ban m tout ti video, tout ti foto ki gen rapò ak telefòn. De menm tou, si w ap pale de lòt bagay ou ka tape tankou kizin, tankou sa ki gen rapò avèk relasyon amoure, tou sa, nenpòt relasyon te a, ou ka tape l, w ap jwenn li. Men, si ke w te ka tape l an anglè, mwen asire ke w te ka jwenn plis, paske mwen anglè a plis mache sou li. Ok, n ap tape telefòn an men, epi n ap wè tout sa k gen rapò a telefòn ap moute. Donk, m ap mete phone an men. Men sa pa pwoblèm si w ekri fransè. Paske m panse yon sit konsa, lang fransè a ap an vòg sou li. Ok, nou ka wè m kòmanse jwenn ti videyo telefòn. Ok, nou wè. Tout sa m ap wè ap gen rapò a telefòn. Vwala. M te telechaje videyo sa deja, men m pral pran youn pou m ka just montre nou kòman pou n telechaje l. Pa egzanp, si w ap pale de koup, ou ka just pran sa. Se sa m di w lan. Kounya la, mwen pral pran sa pou m ka met nan videyo m nan. E nou wè, bon, anpil telefòn ki an men. Kounya la, m ap klike sou download. Ok, li kòmanse download la, m ap just tounen nan ti kwa sa la. Ok, aplikasyon ap kreye yon fichye pou tèt pa l nan galeri telefòn ou an k ap rele Picture. Annik antre ladan l, w ap jwenn tout videyo ke w te. Ok, tape lòt bagay toujou, w ap jwenn plis toujou, tape kizin, tape tout sa w bezwen, w ap jwenn anpil bagay. Ok, n ap di w mèsi dèske w te gad videyo sa, se sa n te pote pou ou, n pa vle kenbe w twò lontan paske nou pa gen anyen pou n montre w nan videyo a de plis, paske n te fin montre w tout sa n te pou n montre w yo. Kounya ki pral fè yon ti bagay pou nou, ou pral abòne a chanèl la epi kite yon like sou videyo sa. Epi kite yon kòmantè pou ka pèmèt nou avanse. N ap di w mèsi dèske w fè sa, n ap remèsye w anpil, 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 anpil dèske w fè grenn bagay sa pou nou. N ap di w a la pwochèn pou yon lòt videyo. Pa bliye kite yon like, yon kòmantè, yon abòne.